w la, lè m antre la, fò m ta byen konyen. Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Ebyen nan videyo sa, ou pwal etone, ou pwal sezi. Keksyon ke w ap poze tèt ou, w ap poze tèt ou keksyon, èske dominiken, lame dominiken pral rantre an Ayiti, pwal rantre nan Gran Ravin pwan bandi sa yo ki kidnape 2 dominiken sa yo an Ayiti? Lòt detay ki genyen sou menm la Repiblik, Ou pwal sezi tande kijan madan DG a, dam ki vante non l ki rele Ti Tèktèk, ki te rantre Widiana an Repiblik Dominikèn, Widiana te desann lakay li. Ebyen, nan videyo sa, ou pwal jwenn tout detay sa yo kote dam nan dedouble, li lage tout koze yo deyò, tout koze moun ki t ap fè bòz yo di se bòz Widiana t ap fè sou entènèt la, ebyen ta sanble bagay yo pa laverite vre, se pa bòz li ye, Widiana ta sanble pran nèg la vre, paske dam nan kite kay la ansanm avè li pran 2 timoun li yo kite kay la pou Widiana ansanm avè pdg a, ebyen ret branche sou chanèl la pou ka jwenn tout detay nan videyo sa. Epi, detanzantan, l ap ekri m mesaj. Men, mari m tou, pandan yo toulède nan kay la, y ap ekri m. Men, lè y ap ekri m nan, Widiana nan lari, li sòti avèk yon, avèk 2 miyenk, si m byen kwè. Epi, li te sòti avèk li, l ap antre, depi nan wout la, li ekri m. Li di, makomè, m tèlman sou la, e lè, m tèlman sou la, èske m ka di sa l te di m nan? Ok. Li di konsa, makomè, m tèlman sou la, lè m antre la, fò m ta byen konyen. Mache chache pa janm dòmi san sou. Ki ta pwopoze Wildiana sa? Zen an melanje, zen an melanje nan la repiblik. Li antre nan fwaye, lè l ap mache nan kay la, se kòmsi te toutouni. Jan l mache nan kay la, m pa mache nan kay la konsa. Mwen menm, lè m ap mache nan kay la, kòmsi, e kòmsi se yon sè levanjil k ap mache. Li. M pa vle kriye. La ou pral fè m kriye tou si w ap kriye. Muchas gracias. Así es como ustedes acaban de adelantar, como parte de los refuerzos militares que han llegado hasta esta zona fronteriza, se encuentran estos armamentos que pertenecen al Ejército Nacional, una tanqueta B-150, carro de asalto de oruga, con su personal especializado para actuar en cualquier contingencia que se pueda presentar, según manifestaron tanto el ministro de Defensa, Teniente General Carlos Díaz Morfa, así como también el comandante general del Ejército Nacional, Julio Ernesto Florian Pérez, la frontera dominico-haitiana. Ok, ok, so nou pa te ka ale san ke nou pa bay opinyon pa nou nan videyo sa. Ebyen, ou te gentan gade tout aksyon ki pase yo, ou te gentan wè tout sa ki fèt yo. Keksyon m ap poze nou menm k ap gade videyo sa. Èske ou menm ki an Ayiti w ap asèpte pou lame dominiken an rantre an Ayiti vin mete bandi nan lòd yo, vin mete bandi anba kòd? Èske ou menm w ap asèpte yon bagay konsa? Paske yo kidnape 2 dominiken. Men tout bagay ki ap prepare la, sa ta sanble prezidan isit la poko gen yon bouch ouvè ansanm avè prezidan an Ayiti a. Men jan bagay la ye la, nou poko janm konnen si yon jou ou kouche ou pap leve ou tande dominiken anvayi an Ayiti. Lòt bagay ankò ou te gade kijan madan pdg a t ap reyaji di Widiana vini li kraze fwaye l, li fè yo pa ka viv, li fè ke jis yo kite kay la. Nou wè kijan dam nan kriye kon timoun piti, dam nan kriye kon ti bebe paske jan ke nou wè bagay la ye la, genlè ke dam nan te renmen mari l, li pa te chwazi, se yon bagay konsa ke ki ta fè mari l separe ansanm avè mari l. Paske jan nou wè bagay la ye la, mezanmi, humm. Nou konnen Widiana gen anpil fanatik, nou konnen pdg a di konsa ke Widiana se yon fanm, li menm se yon gason. So, si ke ou gen madanm ou, gana gen 2 timoun ansanm avè l, so, mwen menm ki ta nan plas ou, se pa konsa ke m t ap reyaji. E ou menm k ap gade videyo a, èske w te konnen Widiana te konn fimen, te konn pran bòz? Dam nan di ke Widiana te soti, li soti, apre lè Widiana pwal vini so Widiana ekri l yon mesaj, li di l konsa, lè l vini fò l ta va jwenn yon moun pou l fè bagay. Ebyen dam nan di li pa te menm okipe l sou mesaj sa. Apre kèlke minit, li ekri mari dam nan nan telefòn, li di lè l vini fò mari a ta bay sèvis. Èske ou menm k ap gade videyo sa ou te konnen Widiana te konn fè madivin? Ebyen, ta sanble lè Widiana vini, li di dam nan konsa pou yo fè l a 3, li te anvi pou dam nan fè bagay ansanm avè l, paske dam nan repete tout dosye sa yo nan videyo sa, kote ke n ap ba w ti kal pa ti kal kote dam nan ap reveye, li di Widiana te anvi pou yo fè l a yo 3, men li menm li pa te asèpte pou l te fè l a yo 3. Mezanmi, se pa bòz n ap bay, se yon bagay ki, daprè dam nan, pou mwen menm se yon bagay ki laverite. Èske ou menm ki jèn fi ou ta va gen mari w ansanm avè w an Repiblik Dominikèn nan la, enpi ou gen yon zanmi Ayiti ki anvi vini an Repiblik Dominikèn pou bagay sa ki pase a, s on egzanp li ye, èske ou menm w ap pran yon zanmi fi vin mete anndan lakay ou kote mari w ap viv ansanm avè pitit ou, èske ou menm w ap fè yon bagay konsa? Si ke ou p ap fè yon bagay konsa, ale anba nan kòmantè, di nou yon bagay konsa p ap janm fèt. Paske dam nan reyaji, li di menm fanmi li, manman l, manmi l, papi l, li p ap janm asèpte pou yon fanmi ta va vin viv yon kote ansanm avè l. Si ke li gen lajan, l ap ka peye yon kay pou lè ke yo vini pou yo viv nan kay la pou kò yo, men se pa kote mari l ap demere ansanm avè pitit li. Ebyen, se sa ke nou te pote pou ou nan videyo sa. Ou menm k ap bay opinyon pa w, pa bliye anba nan kòmantè nou kite kote pou w ekri, ou mèt di nou sa, nou menm n ap vin fè w repons sou menm videyo sa. Epi pa bliye pataje videyo yo. Toujou abòne ak chanèl la pou lè yon zen tonbe pou nou ka fè w konnen. Epi lòt moun ti papye yo, ta sanble jan bagay la konplike la, nou poko ka jwenn papye sa yo, paske jan nou wè bagay yo ap konplike, yo ap kidnape dominiken an Ayiti, epi bagay yo menm ap melanje, melanje, ti kal pa ti kal, jou ke yo te ka pibliye di konsa tout moun pral jwenn papye, pral jwenn rezidans yo, genlè yo melanje bagay la, nou menm ki te gentan renouvle, genlè n ap reziye nou, nou chita tann lè ke yo ta dwa rele nou an. Ebyen, nou ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo k ap vini ankò.